Bonjou tout moun. Bonjou Dina, bonjou Charles. Bonjou Marie. Jodi a se dezyèm semèn nou. Bon, n ap fini avèk dezyèm semèn nou avèk mwa Ginen, kote n ap aprann sou diferan peyi nan Lafrik. Semèn sa, nou t ap pale sou Benen, peyi Benen. E nou gen yon envite espesyal avèk nou jodi a, se Charles. Bonjou Charles, kòman w ye? Bonjou, mwen byen, mwen la, mwen la. N ap vole, n ap vole. Oh, n ap vole, n ap fè zèl. Wi. Charles, se te youn nan premye moun ki te kòmanse swiv paj nou an ane pase. E se depi premye jou li jwenn paj la, li se youn nan manm fidèl nou, li toujou ap ekri, ap poze kesyon, ap pataje, ap kontribye. Donk nou te vle envite li pou li fè pati konvèsasyon an avèk nou jodi a. E dabò, n ap kòmanse avèk Dina. Dina pral fè yon rezime de sa nou te aprann semèn sa a. Bonjou, byenvini Charles. Jan m te di semèn dènyè a, nou ap fè tou Lafrik la, nou vle aprann konnen kontinan afriken an. Se poutèt sa, semèn dènyè nou te pale sou yon peyi, semèn sa nou pale sou Repiblik Benen. Repiblik Benen se yon peyi nan Lafrik de Lwès. Ansyen non Repiblik Benen jiska lane 1975 se te Repiblik Dawome. Dawome, Repiblik Benen gen kapital li ki se Pòto Novo. Li se yon, jan m te di l, yon peyi nan Lafrik de Lwès ki pale fransè, men li gen lòt lang tou ki se Fon, Yoruba, Dendi. Li se yon peyi ki viv sou lagrikilti ak lapèch, e tou li se yon peyi ki gen relasyon avèk Lafrans, donk yo sèvi avèk fran CFA. Epi tou, Repiblik Benen gen anpil potansyalite touristik nan nivo bèt li yo, e wi. Epi tou, nou gen tou, nou te pale tou sou Angélique Kidjo. Angélique Kidjo ki se yon chantez beninwaz ki gen anpil pri entènasyonal e ki gen 4 Grammys Award. Donk, nou te pale tou sou Mino yo. Mino yo oksidantal yo rele Amazòn Dahomey. Se te de fanm gèryè ki te ap pwoteje wa Gedzou. Donk, yo te konsidere yo kòm, jan m te di an, jan nou te pale de sa nan pòs la, yo te de fanm ki te vanyan, ki te kwè nan fòs yo, san pou otan yo pa t vle anfas gason, paske nan pòs la nou te pale de feminis, men yo te kwè nan fòs yo, yo te kwè nan kapasite yo. Se tout ti bagay sa yo nou te pale sou Benen, men se yon peyi ki vas, ki te gen anpil bagay pou nou te pale, men piske semèn nan nou limite a yon peyi, donk nou te pale de sa yo sèlman. San n pa bliye kèk mo Marline te poste pou nou ki soti nan kontinan afriken an. M pa konn si Marline te ajoute kèk bagay. Wi, nou te pale tou de lyen, bon nou potko, nou pa t elabore twòp sou sa, nou te pale lyen ant Ayiti avèk Benen, paske Ayiti gon pakèt bagay li nou, gon pakèt sitou nan plan kiltirèl e lengwistik, nou tankou vodou, orijin vodou se Benen, e fon gen anpil mo nan lang kreyòl la ki soti nan lang fongbe a, m te pataje kèk avèk nou, tankou gangan, oungan, ounsi. E nou menm gen yon grafèm oung nan alfabè kreyòl la. Anpil moun pa konprann poukisa nou gen alfabè a. Bon, akademisyen yo, ekspè yo, yo te ajoute li, se paske tèlman gen yon similarite nan lengwistik ant kreyòl ayisyen avèk lang fangbe a. E mèsi Dina, mèsi pou rezime an. E se mwen menm se yon peyi ke mwen renmen anpil, Benen, e Angélique Kidjo se youn nan atis prefere mwen, donk mwen te vrèman santi m byen semèn sa a pou m te aprann, pou m te pataje avèk nou sou Benen. E Charles, kounye a m ta renmen mande Charles kijan semèn nan te ye pou ou, kisa w te aprann, epi bon, kisa Kreyòl Solisyon, kisa Kreyòl Solisyon te kontribye nan aprantisaj ou nan lang kreyòl la avèk kilti kreyòl la, e fè nou konnen kijan eksperyans lan te ye pou ou. Ok. Mèsi bokou, mèsi bokou. Premye rezon ke m te kòmanse sipòte Kreyòl Solisyon an, se paske mwen reyalize ke m viv nan Etazini. Chak jou m pale anglè sèlman, epi kreyòl la, m ap kòmanse bliye kreyòl la. Epi m te kite Ayiti lè m te trè jèn, donk m pa t konnen anpil mo an kreyòl nan kòmansman. Donk, m t ap chache yon resous pou m aprann kreyòl mwen, pou m amelyore kreyòl mwen. Epi, m jwenn Kreyòl Solisyon, m wè n ap fè yon bèl bagay, n ap sipòte peyi a, n ap aprann kreyòl, n ap ede moun yo Ayiti. Tankou ou atè a, ou nan kominote, m wè foto ou nan kominote a, w ap fè bagay, w ap plante, w ap ede moun yo. M di, wi, se sa mwen renmen fè, m vle sipòte. Donk, se poutèt sa m te kòmanse sipòte. Donk, m ede m, ede ou menm, epi alafen nou ede peyi nou ansanm. Wi, wi, e m vrèman apresye sa paske m t ap di Dina talè a, se premye fwa nou rankontre fas a fas. Nou pa janm fas a fas, men nou konekte, se peyi nou, se lanmou nou pou peyi nou avèk kilti nou ki fè nou konekte otomatikman, n ap bay blag, n ap ri, tankou se baz nou ye, nou youn ap rele lòt baz, ey, sa k ap fèt baz, tankou nou te grandi ansanm, byen ke m te ka manman. Men nou vrèman apresye sa, e se gras a sipò ou ban nou ki fè lè w pataje bagay yo, ou vrèman motive m. Paske lè m te fenk kòmanse, m ka di se mwen menm avèk frè m, avèk mari m ki te konn ap like piblikasyon yo. Donk, m vrèman apresye sa, se sa. Oh yeah, give me a hug. On ti akolad, on ti akolad vètyèl. Wi, on ti akolad, yeah, kore. Donk, m vrèman apresye, m te vrèman, ou te, m di, men ki moun sa? Paske menm ou toujou ap poze kesyon, ou toujou ap kontribye, ou toujou ap envite zanmi w pou yo vin pataje paj la. Se kòmsi se afè pa w li te ye. E se sa m vle, paske paj sa, se pou tout moun, ayisyen oubyen tout moun ki enterese nan konnen kilti ayisyèn nan, nan lang kreyòl la. E se sa k fè tout sa n ap fè, nou eseye fè yo an kreyòl. Tankou n ap montre w sou istwa, n ap montre w sou diferan bagay an kreyòl. E se pa t plan m pou paj la. Donk se gras a moun tankou w ki vini ki k ap fè m gen enspirasyon pou m wè kijan m ka vini avèk lòt ide, lòt bagay, lòt bagay pase nan tèt mwen. M gen dwa benyen. Gon lè m t ap benyen, m kouri al pran telefòn nan pou m di Dina, hey Dina, m gon ide, nou pral pale sou Lafrik, nou pral rele l Mwa Ginen. Donk m toujou ap panse pou nou. Donk m vrèman apresye sa. Donk mèsi, mèsi Charles. Mèsi. M pa konn Dina si gon bagay ou ta renmen ajoute. Wi, mwen, sipò yo enpòtan anpil pou nou. Lè Charles kòmante, se toujou yon plezi, paske sa montre ke gen moun k ap swiv paj la. Lè moun yo fè kòmantè yo, lè moun yo poze kesyon, sa ede nou e sa ban n plis motivasyon tou. E jan nou toujou renmen di l, nou menm sou paj la, nou vin aprann. Pandan n ap poste bagay sou Afrik la, nou vle konnen tou. Nou vle konnen, pa egzanp, si yon moun di nou tèl bagay fè tèl jan, se nòmal pou n al fè plis rechèch oubyen pou n mande moun nan plis enfòmasyon. Konsa nou ogmante nan konesans nou e nou ogmante nan konesans lòt moun tou. Se yon pataj, se yon plezi, jan Maline di an, paj la se pou tout moun. Dayè, konesans lan pou mwen menm, li pa ta dwe limite. Sitou nan lang kreyòl lan, epi pou kontinan afriken an, anpil fwa moun yo gen de zide ki prekonsi, jan yo kapab di an franse a. Donk li enpòtan pou nou ede moun yo chanje, paske gen anpil bagay nou ka konnen. Epi m te vle fè yon lòt kòmantè, paske gen, pafwa gen moun ki vini sou paj la, donk nou se tradiktè. Mwen etidye tradiksyon, Dina etidye lengwistik e tradiksyon, donk nou menm sa se sa ki espesyalizasyon nou. Donk lè nou vini, lè nou ap ekri sou paj la, se pa paske nou se konesè, donk se pataje nou vle pataje. Pafwa nou gen dwa pa, e pa gen rezon, men sitou lè se bagay ki gen pou wè avèk espirityalite. Mwen menm, pèsonèlman, espirityalite, m panse se yon bagay pèsonèl li ye. Donk, gen de kòmantè moun ap fè, kote yo gen bagay yo panse ki se verite absoli. Nou menm nou pa la, nou pa vodouyizan, nou pa akademisyen, nou se Ayisyen, ok? Paj la se yon paj ki pou reprezante Ayiti, pou pale sou Ayiti. Donk se avèk sa, donk se sa k fè gen de kòmantè ki ke m deside pa reponn oubyen pa diskite avèk moun yo, paske paj lan, nou pa la pou sa, nou pa la pou nou fè diskisyon, pou montre se nou ki konnen, nou pa ekspè. Donk mwen vle di, donk, mwen vrèman apresye tout moun, sitou moun yo ki la, ki pataje konesans yo, ki kontribye nan paj la. Donk mwen menm, lè m ekri yon piblikasyon, mwen ekri l avèk anpil lanmou, e mwen swete nou rete konsa avèk paj la pou nou pa devye de objektif nou, pou nou pa, paj la pa vin tounen yon poulaye, kote moun ap vin fè gwo diskisyon, gwo bagay, e se pa objektif nou pou sa. Yon lòt fwa ankò, mèsi Charles, m pa konn si w te vle ajoute yon bagay avan nou ale. Wi, ou mèt rele m, ou mèt rele m Manno. Ok, Manno. Paske non m se Emmanuel, se Charles Emmanuel Joseph. Ok. Men, depi lè m te timoun Ayiti, yo te konn rele m Emmanuel. Donk, depi yon moun pale kreyòl, lè yo rele m Charles, li fè yon ti, li yon ti jan etranje pou mwen. M konprann. Paske Manno ale avèk kreyòl la. Wi. Tankou, depi moun nan pale kreyòl, m di yo rele m Manno, li pale anglè, call me Charles. Ok. All right. M ap rele w Manno. Wi, Manno, wi. M rele Charles. Charles la, te yon ti jan difisil pou m pwononse paske m konnen l plis Charles. Kounye a m ap di Charles. Wi, wè, sa tou, li pale ak kreyòl la, li pale ak kreyòl la. Li kite sa pou Ameriken yo. Ok, Manno. Wi, se sa, wi, Manno. Chak moun pale, m gon non pou lang la. Men, wi, m vrèman renmen ke, tankou, lè m te kòmanse gen anpil, lè m te vle aprann anpil nan kreyòl la, aprann plis kreyòl la, m te vle aprann de, tankou, relijyon, tankou vodouyizan, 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 vodouyizan. Bon, pafwa gen moun ki di vodouvi, m wè gen moun ki di vodouvi, men tout moun se vodouyizan nou konnen. Ok, wi. Vodou, m te vle aprann de vodouyizan, jis pou m konnen ki istwa relijyon sa. Konnen, tout lavi m y ap di m ke relijyon sa li pa mal, se bagay dyab, men a la menm tan, yo di m ke zansèt yo se sa te pratike pou te ede nou goumen nan revolisyon an. Donk, m te vle aprann poukisa, kisa ki fè l chanje konsa. Epi, m te vre, se yon bagay ki fè m plezi anpil, ke m renmen anpil, se jan ou moutre koneksyon, oubyen koneksyon ke kilti ayisyen, lang kreyòl la gen avèk Afrik. Paske m panse ke nan tout tan ki pase, tout istwa Ayiti genyen, li pi fasil pou nou panse ke Ayiti se sèl a Frans li gen koneksyon, men e pa avèk Afrik. Donk, m renmen wè, m renmen lè, m renmen ke ou ouvè pòt la pou nou wè ki koneksyon Ayiti gen avèk Afrik, m renmen aprann tout bagay sa yo. Epi, vrèman, sa m vle fè se chita, chita pou tout jou, jounen an, al sou paj ou a pou m aprann tout bagay sa. Se sa m vle fè. M gen bil pou m peye, donk m pa ka fè sa. Men, si m te kapab, m t ap chita, m aprann tout bagay sa yo. On jou, si w te ka ekri yon liv pou mwen, baz, Ekri yon ti liv pou mwen, nou toulède konnen fanm ayisyen. Se fanm fò, nou mete tèt nou ansanm, ekri yon ti liv, m ap achte 3000 kopi, m ap jis. Oh, w ap achte 3000 kopi, ou pa menm ka peye bil ou, kote ou pral achte 3000 kopi sa yo? M pa peye bil pou de twa ane. Oh, w ap peye, non, waw, ou pa t ap menm bezwen peye. Bon, m gen pwojè sa yo. Men ou konnen, mwen menm, pa bliye Kreyòl Solisyon se yon biznis. Wi. Gen anpil travay. Tankou mwen menm avèk Dina, sa se sanse se pastan li ye pou nou. Paske pafwa nou travay 16 è tan pa jou. Nou pa gen tan. Donk, se gen anpil moun, gen yon lòt moun ki te konseye m fè sa. E se yon pwojè m genyen. Men se yon kesyon de tan avèk priyorite. Sa ke m vrèman apresye sa. E se sa k fè m di w tan, tankou o depa, m te gen anpil gran pwojè, men kòm rezo sosyo avèk Facebook, avèk Instagram, li pi fasil pou bay moun ti enfòmasyon vit. E m panse ke yon bagay ou ka fè, se lè nou pibliye yon piblik, li pibliye yon bagay sou, pa egzanp, sou fanm Mino yo, ou ka ale sou entènèt, ou ka al fè plis rechèch pa ou. Wi. Tankou entènèt la pa gen limit, ou pa bezwen tann mwen ekri liv la. Byen ke se yon bèl ide, men gen anpil resous sou entènèt la ou ka jwenn resous fyab, ou ka jwenn ki ka ba w enfòmasyon ou bezwen. Men lè jan w t ap di de vodou an, bon mwen menm jan m di a m pa ekspè nan vodou, m pa vrèman konnen, mwen menm se vodou m konnen se foklò, paske se nan liv mwen li sou vodou, men m ka di w, m panse ke pwoblèm ki gen, rezon k fè, gen rezon k fè yo melanje vodou avèk sa ki mal, avèk lòt bagay, se petèt se li, kolonizasyon gen pou wè avèk sa, paske yo te vle nou rayi tout sa ki pou nou, yo te vle nou rejte li pou yo te kapab kontwole nou. Men fò nou pa, fò nou pa, fò nou konnen tou, petèt fè mal la egziste, yo, petèt yo rele bagay dyab vodou ki pa gen anyen pou wè avèk vodou vre. Petèt tout sa yo, petèt yo melanje tout bagay yo. Tankou tout move zak moun fè, tout vye bagay, dyab, yo melanje li avèk vodou, kounye a vodou a vin pèdi, tankou vin pèdi bon sans vodou an. Petèt m panse se sa ki rive, paske, men fòk, ou, ok, bon, Dina ale, bon, petèt se li gen yon pwoblèm koneksyon. Se nou de a baz, nou de a. Ok, nou de a. Na kite konpa mache. Bon, ou konnen nou menm nou p ap janm fin pale, nou toujou tèlman gen bagay pou nou pataje. Donk, n ap fèmen la, nou depase limit lan. Nou te di nou p ap fè plis pase 10 minit. Men Dina vini. Donk, nou oblije, nou prale, men ou ka vini, ou ka vini nenpòt ki lè. Nou fè sa chak dimanch. Chak dimanch nou fè yon rezime tou sou sa nou aprann. Donk, nenpòt lè ou anvi vini, welcome. Menm, se menm lyen an, epi an menm tan. M ap ekri w ankò, m ap ekri w ankò an prive, epi chak dimanch ou ka vini. Ou gen nimewo, ou gen nimewo. Yeah, yeah. Baz nòmal. Vrè baz nòmal ou ye. Si nenpòt lòt moun ta renmen patisipe, bon, bon. Tèt la. Patisipe. Si nenpòt moun ta renmen patisipe, ou mèt kontakte mwen menm oubyen Tina. Epi n ap byen kontan. Se chak dimanch a 10 è di maten, nou rankontre la, nou anrejistre sa, nou pale sou sa nou aprann. Nou poko ap fè live, men petèt yon lòt jou. Ok? Donk, mèsi Dina, mèsi Manno, e mèsi tout moun, mèsi tout moun, bye bye. Mèsi anpil. Se te yon plezi pou m te rankontre w, nou espere pale avè w ankò lòt fwa. Mèsi Maline. Se te yon plezi, epi m kontan ke m te, ke finalman m rankontre w Maline, fas a fas. Bon, fas a fas, m wè figi w, pale, pale, pale avè w. Epi Dina, se yon gran plezi pou m rankontre w menm tou. Ok. Epi mwen renmen cheve a wi, Dina. Ou, ou. Oh, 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 cheve a, ou. Tout moun bèl, tout moun bèl. Mèsi. Ou bèl tou, ou bèl tou. Ou bèl tou. Ah, ah, ou konnen, ou konnen, ou konnen, n ap fè chè, ou konnen, ou konnen la, fò n ba ti madanm yon bagay pou yo kenbe, ou konnen. N ale wi. Bye bye tout moun. Bye. Ok, bye bye, bye bye, mèsi anpil.